lo que pasa ahí entonces, porque se murieron. Sa di, mezanmi, jan n ap gade a la, kat moun k ap vin Sendomeng, gen lè yo mouri. La nou nan zòn, ¿cómo se llama esto aquí? Mao. Nou nan zòn ki rele Mao. Sa di ke se Mao nou ye la, e yon gran bann Ayisyen ki mouri nan bagay sa. Yon moun ki konnen ke gen fanmi li ki te vin Sendomeng, kontakte avè l pou wè si li viv. Paske men kote li ye, y ap tann polis ki pou kontinye vin tire moun yo anndan. Menm fenèt non, e machin nan pa genyen, yo mete pil ayisyen yo ladan gwad kenbe l, tout ayisyen yo mouri anndan l. Ya. Diablo. Entonces, ya, está muerto la gente. Está muerto ahí ya. Ahí. Ahí jan m di nou lan guys, men miche ba nou sa nou te konnen an, a di ke, bon, m pa renmen bagay. Se jij de pè y ap tann pou yo ka ouvè tout moun yo Si konsa moun ki konnen ki gen moun ki deplase vini, oubyen kontakte rele moun nan. Moun ki konnen ki gen moun nan ki t ap vin Sendomeng, silvouplè, kontakte l pou nou mande si li viv. Paske aktyèlman la bagay yo grav nan Mao, nou konprann? Bagay yo grav nan Mao, gen kenenpòt 20 Ayisyen ki mouri anndan yon machin, 20 gason, kenenpòt 50 fanm. Aktyèlman la gen anpil bagay, anpil difikilte, yon moun ki te gen moun nan ki deplase, silvouplè, kontakte l. Fanmi m yo kòman nou ye fanatik mwen yo kijan nou ye mezanmi men jis kilè ayisyen ap sispann mouri mezanmi plis pase yon karantèn moun mouri toufe anndan trelè sa yon trelè de 45 pye sa vle di ke chofè dominiken yo pran plezi wa imajine 40 moun plis ke sa a 500 dola ameriken ki se 25 mil peso 40 fwa 500 bokou lajan epoutan se lanmò moun yo vin pran Pa gon kote nan trelè a ki ouvè pou ti lè te ka antre pou moun yo te ka pran souf. On moun fè on jounen anndan on trelè ki toufe, se nòmal moun nan ap mouri. Èske nou wè bagay yo? Leta ayisyen pap di anyen, konsil onorè pap di anyen, men sa yo rele kòman e anbasadè a sa pap di on mèrd. Bon, ministè afè etranjè menm se pi mal. Pa gen moun kap vini pou konnen kijan e kòman sa k pase. Hein? Men kote lapolis kadriye espas sa yo kadriye zòn nan la, yo pral ouvè trelè a. Lè gentan ap pwopaje. Ta sanble ke trelè a gen nenpòt 2 jou pake la. Ta sanble trelè a gen nenpòt 2 jou pakin kontwòl pakin nan. Sant odè mò yo kòmanse ap pwopaje. Èske oh shit man..